pawòl mwen jwenn nan Bib la. Vèsè sa a enpòtan anpil. Gade sa li di, Si kò mari m se pou mwen, kò m se pou mari m, epi pou l vini avèk yon bagay konsa pou l ap pale m de krèy. Vèsè sa enpòtan wi, lèl vin la se poum fèl wè, se poum fèl li jan de pawòl sa yo paske pawòl sa yo enpòtan pou li. Pawòl sa yo enpòtan pou li anpil anpil anpil, poul konn enpòtans kòm, poul konn enpòtans kòl paske la bagay la egzajere. N ap tande livrans minit sa. Ou pral aji, pral geri malad yo. Kounye a, n ap tande delivrans ou, delivrans ou mwen bezwen, delivrans ou ke m ap chache, delivrans ou pou pitit ou k ap soufri ki bezwen ou kounye a, delivrans ou mwen bezwen. M pa nan vle pale ansanm avè w. Konn sa m ap fè pou ou? M te kite kay la. Ou te kite kay la? M te kite kay la. Kòman ou te kite kay la? M te kite kay la. Depi kilè m deyò? E s on kay m redi m fè ak sè m. M redi pou li. Ebyen wi, se kay nou. M redi pou li. Pa gen de chwa m ap fè pou ou. Sa w ap fè pou mwen? Kay la gen de chanm, m ap pran yon chanm, m ap ba w yon chanm. Wa pran youn ak pitit ou, mwen m ap pran youn pou kò m. Pa w la ou fè sa w vle ladan. Ou rantre lè w vle, soti lè w vle, ou fè sa w vle. Pa m nan tou mwen menm tou, m fè sa m vle, m ka fè krèy mwen ladan l lè m vle. Ey, non, talè, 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 talè. Jiskaprezan la, la, kòm se satan mwen k ap gide w la, ou konprann? Se satan mwen k ap gide w avèk pil zanmi w yo. Tout bagay se pa satan. W ap fè krèy ou a deyò, men se pa anndan nan vizaj pitit fi m nan la, ok. Grenn maten vakabon an soti, li pa ranje anyen, gade gade pousyè non se li bagay, gade, gade. Li pap ede m pran yon ti dlo, li pap pran yon ti dlo vin mete la, li pap ranje anyen, li pap bale, li pap chache yon ti bout bwa. Monchè! Pou mwen, yon gwo jenn gason konsa, poukisa m ap fòse pou li konsa? Wè, se sèl vini, vin chita, bay gwo bòl manje epi li manje. Epi kan l fin manje, lè li vide kò l nan lari a dèyè pakèt fanmay, li ri nan lari a, hò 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 hò, mwen m ap, mwen granmoun pi li ede m, li pa vle ede m. M ap tann li vini pou m kwaze avè l. Ou mèt kite. M ap tann li vini. M ap tann li. M kwè m p ap ranje anyen la. M ap kite yo konsa. Lè li vini pou li ranje yo. Papa! Oh, kòman w ye la? E kounye a papa? Ah, m la konsa. M gen dwa pale pou kont ou fè w gen. Ah, m la ki vle di demen maten ou soti ou vini ou pa netwaye anyen, lè w vini ou tounen ou soti soti w ankò bagay. Papa! Non monchè ou dwa pou fè lofis lakay la. Papa! Wi m ap koute w pitanm. Monchè, ou konnen fèt bagay rive. Si m te nan travay, m wè sa m te ka fè w kado. Wi. Men konnen m pa nan travay monchè. Ah, m pa wè sa m te ka ba w menm non. M pa wè sa m te ka ba w. Vle di si w te nan travay, ou wè sa w ta ba papa w pou fèt papa, e pa vre? Kòm fèt papa, ou konn tout timoun ta dwe bay papa w yon bagay. Ben, pitanm, m byen kontan sa w di a. M byen kontan sa w di a. Men, monchè, sèl sa m ka fè pou ou la, Depi jodi a la nèg pa m, ou wè sèl vye kay la m genyen m ap viv la ou mèt kite l pou mwen, ay fè kote w pou w rete pase dja w granmoun, m pa ka ap jere yon seri granmoun tankou w konsa, yon gwo jèn gason ou ka travay, ou ka fè kay ou, la ay fè kay ou kite vye kay la pou mwen dekwa ke m ka viv lavi mwen ladan l pase m koumanse granmoun, kite l pou mwen pitanm. Sèl sa m ka fè pou ou tande, apre sa m pa ka fè anyen pou ou ankò pitanm. Ou wè kijan m di w sa, an amou pitit mwen. Sèl sa m ka fè pou ou pitit. Paske ou gwo nèg, ou granmoun, ou ka fè pa w. Ya m pa ka fòse ankò pou ou. Ou tande? Se sèl sa m te gen pou m te di w, ou mèt ale pitanm. Papa, pitit ou m ye wi. Wi, pitit mwen ou ye. Ki vle di, se pa jete m jete w, men M pa ka ba w swen ankò, dja w ka fè pou tèt ou. Se granmoun sanwont ou ye, ou mèt ale, Ou ay fè fware pa w, ya m pa kap ankò. Granmoun sanwont. Mwen ta. Gotta catch 'em all.